Jodi a mwen pran yon ti inisyativ lan pou m kapab lan fè yon ti pale ansanm avè nou konsènan vaksinasyon e kote ke ou pral gen chans lan pou m kapab lan defini kisa vaksinasyon an ye e kisa vaksen an ye. Ke jodi a, e kote ke gen yon maladi ki ap ravaje mond lan, ebyen dè syantifik lan mete yo an dispozisyon pou yo kapab lan e entwodwi kèk vaksen pou kapab lan ede moun fè fas ansanm avèk e patoloji sa. Ebyen gen anpil moun petèt ki inyoran, ki pa konprann e kisa ki e kisa syantifik yo yo menm y ap fè, ebyen yo tonbe ap inyore e vaksen yo. Ok. Ebyen m kapab di w gras avèk an videyo sa, nou pral wè ke kisa vaksen an li menm li ye, ki enpòtans sa ke vaksen an li menm li genyen nan yon sosyete ki vrèman e k ap degrade e ki ap fè fas ansanm avèk yon patoloji ki vrèman frajil. Nou pral ba w anpil esplikasyon, nou mande w kapab toujou rete atantif pou kapab la tande tout sa ke nou pral di w sou vaksen. Si jodi a e ou te pè al pran vaksen, ebyen lè w fin gade videyo sa, li enpòtan pou kapab la al vaksine tèt ou. Ok, se vrèman enpòtan ke li ye. An nou antre nan sa yo rele e vaksinasyon. Vaksinasyon se kisa l ye? Vaksinasyon se administre, yo administre yon sewòm oubyen ou kapab di tou yon likid yo enjekte lan bra goch an oubyen lan bra dwat an e o nivo vwa entramiskilè pwofon yon moun kont yon maladi enfektyez. Ok. E vaksen an tou, nou kapab di w tou, vaksen an c'est une préparation biologique qui stimule le système immunitaire d'un organisme vivant afin d'y développer une immunité adaptative protectrice. Ok, se sa ki vaksinasyon. E nou kapab di tou, se yon sibstans aktif ke vaksen an ye. Se yon sibstans aktif la, antijenik, a patojenisite, ok, atenye pou tiye oubyen pou afebli yon mikwo-òganism patojèn. Ok, sa vle di ke e vaksen an se pa yon bagay konsa konsa ke li ye. Vaksen an, li la pou l kapab la pwoteje yon moun kont enfeksyon, kont kèlkeswa maladi ke moun sa li pral atrape. Nou ka pran yon egzanp la ki vrèman fasil pou kapab konprann. Pa egzanp la, si w gen yon dyonp, ebyen dyonp sa li menm, w ap toujou wè si w te kapab mete yon antiviris sou li, ok, dekwa si li kwaze ansanm avèk yon viris pou l kapab fè fas ansanm avè l pou kapab la pa gate tout pwogram ou genyen sou dyonp lan. Pa egzanp tou, ou gen yon laptop tou, laptop la, ou mete yon antiviris sou li, dekwa pou kapab la pwoteje laptop la pou laptop la pa kraze. Ebyen, se menm jan an tou, nou wè ke jounen jodi a, gen yon patoloji ki ap fè fas, wè, ki moun ap fè fas ansanm avè l. Ebyen, gen de syantifik lan ki la, ki kapab lan entwodui yon vaksen pou kapab lan ede moun fè fas ansanm avèk maladi sa ki ap ravaje lemond. M ta mande ke fòk nou pran sa trè o serye, fòk nou al vaksine, fòk nou al pwoteje tèt nou kont viris sa ki ap fè ravaj. Sa vle di se pa yon vaksen, vaksen pa tiye moun an jeneral. Ok, vaksen pa tiye moun, okontrè, vaksen li menm li pwoteje w. Ebyen, vaksen an pa rete li entwodui pou kont li, men gen yon moun ki entwodui vaksen an. Ebyen, nou pral wè ki moun ki entwodui vaksen an. Ebyen, moun ki entwodui vaksen an, li menm se yon syantifik, an menm tan tou se yon medsen lan peyi Angletè. Misye etidye syans natirèl. Misye rele Edouard Jenner. Misye se premye medsen ki entwodui vaksen kont yon maladi ki rele varyòl. Ok? E se yon maladi ki te vrèman enfektyez, dorijin viral. Ki maladi sa li menm, li te konn fè anpil ravaj lan ane 1980. Lan ane sa tou, e pa t gen okenn syantifik ki pou te wè kòman pou yo te kapab la entwodui yon vaksen kont maladi sa ki rele varyòl. Maladi sa, lòske yon moun li menm lè li enfekte de li, ebyen, te gen yon pakèt bann bouton, gen yon pakèt bann bouton ki leve sou moun sa. Moun sa te menm kwè ke se lawoujòl la ki leve sou li. Tèlman ke bouton yo menm, yo te vrèman gwo epi yo gonfle. Lè sa, pa t gen okenn syantifik ki pou wè pou yo kapab la entwodui vaksen. Ok? E se te mesye sa, ki rele Troisier nan, ki entwodui vaksen. Lè sa, lè yo koumanse ap bay an tout popilasyon, e sa yo alepòk an vaksen, lè sa maladi an li menm li vin febli, epi tout moun nan vin antre lan yo menm. Sa vle di pou montre w ke vaksen li menm, li pa tiye moun, okontrè vaksen li menm li fè w di byen. Ok? 5 me 1881, te gen yon maladi ki t ap fè ravaj, ki t ap tiye yon pakèt bann bèt moun, pakèt bann bèt e abitan yo. Ebyen, menm mesye sa a ki rele Edouard Jenner nan, li menm, li te entwodui yon vaksen kont maladi sa ki rele maladi chabon an. Ok. Alepòk, lè sa, e te gen anpil abitan ki te nesesite vaksen sa tèlman ke yo wè yo t ap fè pèt, yo t ap pèdi bèt yo. Ok. Ebyen, la ankò pou montre w ke yon vaksen se yon mikwo-òganism ke li ye kont yon bakteri, kont yon enfeksyon viral, ok, e kont lòt maladi ankò. E nou kapab di w tou, te gen yon maladi tou ki te rele laraj. Maladi sa li menm se te yon maladi ki te tèlman frajil, nou kapab di w se menm viris ankò ki ap bay pwoblèm, viris ki ap bay pwoblèm ane sa, ok, lan epòk sa, alò, ebyen se menm viris sa yo menm ki ap bay pwoblèm. Lè sa tou, syantifik lan li menm li te kreye, li te entwodui yon vaksen kont maladi sa yo te rele laraj. Ok. Pou moutre w ke ki valè soulajman ke yon vaksen li menm li bay. Ok. E yon vaksen tou, se yon vaksen ke yo mete, se yo mete l on kote pou l kapab lan glase. E li gen nonb de lè li kapab fè pou li kapab lan glase. E si l depase lè sa yo, ebyen vaksen an li menm l ap gate. E sitou si li tou manke lè ke pou l fè lan, pou l ap glase a tou, li kapab lan gate. Sa vle di, se vaksen, se pa yon bagay konsa konsa ke l ye, se yon bagay ki gen anpil kontwòl sou li. Ok? E depi vaksen an li menm li gate, ebyen li pa bon, se jete pou yo jete l. Yo pa ka fonksyone ansanm avè l. Ebyen, nou kapab di w tou, syantifik sa li menm li te vin arive mouri, men te gen lòt elèv li ki pran larelèv. Ebyen, e menm syantifik sa yo ki etidye pou sa, ebyen, se menm yo menm ki wè ke maladi sa a ki se kovid 19 la menm k ap fè ravaj, kote ke viris sa li menm ap tiye anpil moun, ebyen, menm syantifik sa yo menm, yo deside pou yo kapab la entwodui yon vaksen kont maladi sa ki rele kovid 19 lan. Ok. Sa vle di ke sa ka rive yon laboratwa wè ke maladi an li menm l ap fè ravaj, enben laboratwa a li menm li pran devan, li gentan entwodui vaksen, epi lòt laboratwa li menm an ki dèyè, li wè sa, epi li jis ap fè kapital politik li ansanm avè l. Men ou menm ki pa konnen anyen nan laboratwa, ou pa konnen anyen nan domèn nan syantifik, ebyen ou menm ou vin inyore, ou vin pran pawòl ke lòt laboratwa li menm an l ap fè a, ok, ou vin mete l nan tèt ou ki vin fè ke ou menm ou vin pè, ou pa al vaksine tèt ou. Ok, sa vle di li enpòtan ou menm ki ap gade videyo sa pou kapab la al pwoteje tèt ou, pou al mete yon antiviris nan kò ou. Ok, sa vle di lè ou pran vaksen, sa pa vle di ke ou p ap malad, sa pa vle di ke ou p ap gen sa yo rele kowonaviris la. Wè, men pa rapò ansanm avèk yon moun ki pa pran ditou, li vrèman diferan. Ok, sa vle di ou gen dwa genyen kowonaviris lan, li pa fè anpil tan sou ou, li pa menm fè yon semèn sou ou, li jis li pase. Menm gentan ou pap gen, ou pap menm gentan al lopital menm, w ap jis annik geri. Èske w konprann sa m di w lan? Paske ou gen yon antiviris. Men, yon lòt moun, li menm ki pa pran vaksen an, li menm, li kapab lan e kouche sou kabann lan lopital, li kapab fè anpil e semèn ap soufri ansanm avèk maladi sa. Sa vle di ke li enpòtan pou kapab la al pran vaksen pa w la. Vaksen pa tiye moun, okontrè vaksen li fè w di byen. Vaksen li pwoteje tout òganis lan ki anndan yo. Oke frè m, m panse ke ti videyo sa, ou gade l, ou konprann tout sa ke m di w, tout esplikasyon ke m ba ou sou vaksen. M espere ke semèn pwochèn n ap kapab vini ansanm avèk yon lòt videyo pou ou men ki p ap pale de vaksen. Nou toujou fè emisyon Saloudan Paul Todo Sans chak semèn. Nou pale de sante. Nou mande pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk emisyon sa pou kapab lan toujou veye sou sante w. Oke, tchaw!